Wè bagay depòtasyon, voye Ayisyen retounen Ayiti a? Gen anpil sekrè ki kache dèyè bagay sa anpil Ayisyen pa t janm konnen. Jodi a la m pran angajman m pou m vin ba nou vrè rezon an. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye w la. Vrè rezon an men kisa l ye? Wè si se pou gason Ayisyen ki vini nan tè a la, m p ap ba nou manti, tande n t ap tande afè koze imigrasyon. Bagay sa nou pa t ap wè l menm. Rezon ki koz y ap depòte nou pa pil pa pakèt konsa, tande byen. M konnen nou alèji avè sa k rele verite. Apre video sa nou mèt rayi m zafè. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Men rezon ki koz y ap depòte nou pa pil pa pakèt konsa. Pèmèt m di nou sa, fòk m onèt avèk nou. Nou se sè m, nou se frè m. Gon seri de bagay fò n aprann, fò n aprann chanje mantal. Gon seri de Ayisyèn, laplipa ladan yo, souvan sa k sòti nan mòn yo tou wi. Depi w wè yo vin isit, wè bagay ki rele manje a, se kòmsi yo pa t konn wè l Ayiti, pèmèt m di nou sa. Depi w wè yo fin vale yon grenn diri blanch avèk ze, 20 goud sik, 10 goud glas. Sa w tande a foup yo blayi sou do. Yon lòt kadè, sa w tande a yo anvayi lopital moun yo. Ou konn sa k touye m plis nan istwa a? Yo pi mal fò ta di e cheni. Nan 1 an, sou ranse yo ka fout ou 5, 6 pitit wi. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?